Hello, bonjou e bonswa tout moun. Non mwen se Arthur Almeida. Mwen la pou vin ankouraje w pou w ka vin pran vaksen an. Nou gen yon popilasyon an mas k ap desann nan Reggie Lewis Center an, ki anfas Roxbury Community College lan. So m ankouraje w, se jou la, n ap la an pèsòn. Mwen menm Arthur Almeida ap la an pèsòn avèk yon bann lòt Ayisyen, doktè ayisyen, nurse ayisyen, tout se nwa nèt. Se mwa istorik dè nwa. Ni gen doktè nwa, enfimyè nwa, menm moun k ap clean se nwa k ap ye. E anndan ap gen sekirite men p ap gen polis anndan. Ke w te legal, ke w te ilegal, ke w gen asirans, ke w san asirans, n ap vini n ap vaksinen w. N ap ba w vaksen. E n ap ba w osi transpòtasyon pou moun ki pa kapab jwenn transpòtasyon yo. Donk rele mwen nan 617 756 44 13, se yon kowalisyon avèk BBCC, Black Boston Coalition, avèk BMBCC, ki fèt, se Boston Missionary Baptist Community Center, ki mete kanpay sa a sou pye pou vaksine tout moun nan kominote a, ke w te rete nan kote w, keswa kote w ye nan Boston an. N ap vin chèche w e n ap mennen w tounen, w ap vin pran vaksen an, e osi ap gen manje osi pou tout moun manje. Donk, mwen ankouraje tout moun vin pran vaksen an.